Depi maten m santi vant mwen pa bon non menn. M pa ka chire non, move lè m ap chire menn nan kay la menn. Genlè gon moun k ap kaka dèyè a menn. M pran sant li menn. Non menn, nèg la bò dèyè kay manman m nan la menn. Sa n ap fè pou misye la? Ou wè la, m ap pase pa la. M ap pase pa la. M ap pase la. Nou ka byen dekoupe misye. M ap fout li plizyè kout mato. Bagay sa pa senp. Ok, moun ale wi. Ey, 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 ey! Ey, ey, Sa k genyen menm? Depi maten menm, nou pa ka respire nan ri a la menm. E ou menm k ap twalèt la menm? Ou menm k ap vin twalèt la menm? Vin twalèt sa ou menm. Depi maten menm, panse chyen menm. Se pa li ki vin nan kay la menm. Nou ka fè w pase li menm. Men ki ou pa ka pase twalèt la? Avan yo ban m yon dyalòg, m bon premye dyalòg. Avan yo vin nan twalèt, m bon yon dyalòg. M di ene imami. M di ene imami. Ene imami. Ene imami. Ene imami. Ese chapo a? Ene imami. Baba. Aha.